Moun ki pral gade videyo nou yo, e mwen salye nou, mwen di nou mèsi paske mwen pap janm sispann di nou mèsi. E si ou pa di, a chak fwa yon moun fè yon bagay pou yon moun, ou dwe di l mèsi. Menm madanm ou ki ba w manje, ou dwe di l mèsi. Menm yon ti senti, yon ti bese leve li ba ou, ou dwe di l mèsi. Ok? E mwen pase pou mwen remèsye nou. Mwen pap janm pa remèsye nou. Epi, jodi an ke nou te sòti, nou te ale debake avèk premye mizik nou sòti nan albòm nan. Nou wè kòman pèp la te renmen, ke yo te vrèman santi yo te nan anbyans, yo t ap vole anlè. E nou wè ke nou deside nou pou nou mete yon travay espesyal. E mizik yo gen yon seri de mesaj ladan yo, gen moun ki renmen mesaj yo. E nou pase pou di w, e nou gen yon bèl tounaj n ap fè, legliz kote nou mache, menm lè yo pa ta wè nou, m panse ke yo pral panse anpil bagay. E se pa fòt nou, n ap tou di sa. E si w gen yon pitit, ou pa ba li ankourajman kèlkeswa sa l ap fè a, li dwe chache lòt kote. Sa k fè ke si nou menm kote m te legliz, kote m legliz la, si nou te ban m bakòp nou, nou te apresye sa m ap fè a, gen jou m t ap di se akont nou menm sèlman m t ap avanse. Men oblije fòk mwen sòti pou m al lòt legliz yo zanmi pou m al chache paske pwodui an e lòt moun ki ap ede m pataje, k ap ede m gade yo. Nou menm nou pa ban m okenn bakòp nou. Si nou pa wè mwen se pa fòt mwen. Epi mwen genyen ke dezyèm mizik la pral sòti an, m panse ke samdi si Dye vle, samdi si Dye vle boul n ap lage delivrans lan. Delivrans lan mezanmi menm jan nou wè ke Pa bare m nan ap fè chemen nan, e m panse ke delivrans lan li menm l ap fè chemen l. Mezanmi twazyèm dimanch Nou gen pou n kinda nòmal paske n ap pran tounaj espesyal avèk mizik lan epi videyo yo tou pou yo ka sòti. M panse ke li enpòtan ou menm ki wè videyo yo, ou kapab like yo, pataje yo, fè yon lòt zanmi tande paske se pa pou bèl kout gita, ni se pa pou bèl kout piyano. Mesaj yo trè enpòtan pou tande yo e paske gen moun ki pa konprann men gen konprann, gen moun ki konprann. E kot nou t ale an, anvan nou chante, pastè a te di bon, e yo men yo pa tande mizik pou bèl kout gita, men se tout mesaj. Ebyen, kote nou t ak mizik la, piw! M wè moun yo san lè yo t ap vole. Se sa k dwe genyen anndan yon mizik, mizik la pa ka ke pou w pa ka tande mesaj ki ladan l. Mwen di mèsi. Mèsi moun Mayipou, e m ap tou salye frè Benson. E se yon atis menm jan avèk mwen, Frè Benson, se yon atis menm jan avèk mwen ki ap fè anpil efò nan sektè evanjelik la. Li toujou, nenpòt kote ke l konnen ke mwen kapab pèfòme, li toujou envite m. E frè Benson, Bondye beni w. Malgre sa m genyen, nenpòt atis ki gen bezwen, m gen yon mizik m vle fè avèk tout atis yo ki rele Akolad, ou mèt, ou te mèt chante rap, kèlkeswa tip de moun ou te ye a, nou kapab sèvi ansanm. Nou pral fè yon mizik prè de 6 atis ki rele Akolad. Degaje w di 2 mo, ale se mwen menm k ap pwomote mizik sa, degaje w pou nou kapab sòti tèt nou paske sektè a poko konprann. Men l ap twò ta pou yo lè yo konprann, lè yo va konprann lan, l ap twò ta. Paske mwen menm, m pa kache di sa, m pa, se pa dyòlè m ap fè. Mwen santi ke mwen twòp. E tout sa ke gwo atis yo kapab fè a, m kapab fè l osi. Men m gon baraj nan sektè evanjelik la. Tout sa ke Locha Remy ka fè, m ka fè l. Tout sa Ti Bob ka fè, mwen ka fè l. Tout sa Osini Deronette ka fè, mwen ka fè l osi. Tout sa ke Zoom Derisier ka fè, tout lòt ni pastè, tout lòt psalmis yo. Mwen menm mwen gen aspè, mwen gen anndan mizik mwen yo gen anpil fon, gen anpil pawòl, mwen ka fè l. E m rete kwè ke nou apiye m. Nou apiye m. Se pa paske mwen abitye avèk nou, paske nou wè m chak jou. Lè nou wè m chak jou, yo toujou di yon wa pa onore nan patri l. Non. Mwen menm, sa m ap fè a, premye bagay, yon mizisyen, yon chantè, e mwen fè komedi. M ba w anbyans, ede m. Alò se mesaj sa m te pot pou ou. Si w pa ede mwen, demen si Dye vle, lè w wè m yon lòt kote, lè sa l ap twò ta pou ou. Ke Bondye beni w, paske mwen menm, mwen kwè, premye bagay gen, mwen kwè nan tèt mwen, mwen kwè nan Hubert Joseph, Premye bagay, mwen kwè nan Bondye. Dezyèm, mwen kwè nan Hubert Joseph. Mwen kwè nan Sifwano. Avèk Bondye, m ap rive. Ke Bondye beni w.